Kijan nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Byenvini sou kanal Kraze Tabou, non pa mwen se Angeline. Jodi a Kraze Tabou antre nan kay la pou vin pale nou un peu de la frigidité féminine. Kisa ki frijidite a? Sa k ka koz yon fanm frijid e kòman ou kapab trete frijidite? Men avan nou antre nan plis detay, m ap di w fon ti tann mwen pou m salye chak grenn abòne, ansyen tankou nouvo, e ou menm ki fenk tonbe sou kanal la mwen di w byenvini. Si w ta toujou renmen resevwa videyo Kraze Tabou yo, ebyen enskri, aktive ti klòch notifikasyon, konsa ou p ap rate yon videyo. Ebyen, an nou ale! Kisa ki frijidite a? Frijidite se yon twoub fonksyonèl ki atake kèk fanm. Li fè fanm nan frèt, fanm nan pèdi dezi seksyèl li. Ou te mèt karese fanm ki soufri frijidite a de la tête aux orteils. Sanl pap mache, li pap santi anyen. Kòmanse bay yon fanm frijid gigit jodi rive demen, li pap santi anyen. Ou konn tande fanm nan moman ovilasyon, fanm nan gon anvi, fanm nan an chalè, ebyen se pa moun, se pa pou moun ki frijid la. Moun ki frijid la pa santi anyen. Atansyon! Pa konfonn anòganism ansanm avèk frijidite. Gen fanm ki anòganism, sa vle di fanm sa pa janm atenn ògasm, fanm sa pa janm rive nan setyèm syèl. Men fanm anòganism nan, li menm li santi plezi lè w ap karese l, li santi plezi lè w ap fè sèks. Se atenn li pa janm atenn ògasm. Ki diferan pou fanm ki frijid la, fanm ki fè frijidite a, li pa santi anyen. Ou te mèt bal gigit li pa santi anyen sa se moun ki frijid. Se ti diferans sa mwen tap fè pou nou an nou avanse. Sa ki ka koz yon fanm frijid? Mezanmi koz yo anpil. Mwen pral site kèk pou nou. Gen koz psikolojik e konsa gen koz fizyolojik. Psikolojik nou gentan wè se bagay ki twouble mantal moun nan. Pa egzanp, yon timoun, depi l te tou piti, li te konn ap sibi abi seksyèl. Abi seksyèl la, se timoun nou konnen gen granmoun deregle ki ap fè sèks ak timoun tou piti, bay timoun nan dwèt, peze ti tete timoun nan, ebyen timoun nan te kenbe sa yo nan kè l, li pa t janm di yon moun sa. Ebyen lè l kòmanse ap grandi, li grandi ak yon degou, jis li rive yon adilt ki pa sou gason, li frèt, li pa sou anyen, paske Abi seksyèl la ba l yon twoub psikolojik. Yon moun ki te sibi kadejak. Yon fi ki nan kay mari l se nan goumen pou mari l ap fè sèks ansanm avè l sa ka vin fè l frijid. Fanm tou k ap plede mari l ap plede fè l kare l pa fè karès ak fi a se sèl annik monte fè sa l ap regle a fi a ka vin frijid. Fatig. Perèz, yon fi ki ret ak yon nèg vakabon oswa ki ret ak yon nèg ki pa pou li. Sa ka, moun nan ka toujou pè pou l pa pran yon move maladi paske l pa konnen sa nèg la ap regle. Perèz la ka fè fi a frijid, fi a pa gen dezi seksyèl, w ap karese l li pa santi anyen. Konsa tou yon movèz edikasyon seksyèl ka fè yon timoun grandi frijid. Paran l te moutre l sèks la s on move bagay, sèks la se peche, ebyen timoun nan grandi ak bagay sa nan tèt li, ebyen li vin grandi yon adilt frijid. Nan, mezanmi jan m te di nou koz yo anpil sa se kèk mwen site. Yon fanm ki fin akouche sa konn rive fi a vin frijid. Men si l gen yon moun, yon mari ki konprann li, frijidite l la kapab tanporè, apre kèlke mwa, moun sa ap reprann li san l pa bezwen al wè psikològ anyen, moun nan kapab. Men konsa tou gen fi ki konn rive nan ka se psikològ pou yo al wè pou yo reprann vi seksyèl yo. Kounye a pou fizyolojik. Gen medikaman ou konn ap pran, li desann libido w, li mete w a zewo, ou pèdi dezi seksyèl ou. Gen twoub òmonal ou genyen. Si w s on moun ki renmen on fi w yo renmen fimen, w renmen bwè, sa kapab ba w tout pwoblèm sa yo. Kòman w kapab trete frijidite? Jan m te di nou avan gen twoub sikolojik. Twoub sikolojik la, ou bezwen yon pwofesyonèl ki pou ede w simonte pwoblèm sa ki te pase w nan anfans ou, oswa o kou de vi adilt ou, ou te sibi yon kadejak, e ou gon mari, se sèl nan dèyè l ap joure w, ou gon degou, ou bezwen yon pwofesyonèl ki pou ede w konsa pou reyentegre w seksyèlman. Depi w trete koz sikolojik la, w ap reprann vi seksyèl ou nòmalman, w ap wè w gen anvi. Lè yon gason manyen w, w ap santi s on mache. Lè w ap fè sèks bagay la bon, w ap santi s on mache. Pou koz fizyolojik yo, mezanmi, si s on medikaman w ap pran, ou wè l fè w mete w a zewo, ou pa sou sa, w fè sèks ou pa santi anyen, pale ak doktè ou, chanje medikaman an. Ebyen, se yon pwoblèm òmonal ou genyen ki twouble libido w, gen kèk bagay natirèl ou kapab pran. Tank ou kapab toujou bwè te jenjanm, bwè sòs pwa nwa souvan. Si w pa yon moun ki alèji ak pistach, konsome anpil pistach. Men si w alèji, ou kapab pran lòt bagay, ti te jenjanm ou, manje bon fèy, bon fèy epina. Nou gon mòd bon manje, nou panse se lè nou pran pil vyann fwi, bagay gaze, se lè sa nou byen manje. Manje bagay natirèl yo. Fè ji kawòt ak lann panye. Si w pa jwenn lann panye, fè l avèk epina, bwè l. Pou kapab remonte libido. Ou menm ki gen pwoblèm sikolojik la, ou kapab pran bagay natirèl sa yo, men m ap toujou konseye w trete koz sikolojik la, paske si w pa trete koz sikolojik la, se pral lave men, siye atè. Paske mezanmi, sèks la se kado Bondye fè nou. Ou pa dwe ap fè sèks pou fè sèks, ou pa santi anyen. W ap anvlimen ti devan pou granmesi. Fòse fè fo alsiyis. Wi se anvlimen w ap anvlimen devan w. Paske lè yon fi ap fè sèks, ou pa, son pa mache, sansasyon pa mache. Ti likid glise ki pou soti nan bouboun ou an p ap soti. Ti likid sa li la pou librifye vajen w, pou mouvman ale vini peni an pa blese w. Men si w pa librifye, mouvman ale vini peni an ap blese vajen w, ap anvlimen vajen w, mete l tou wouj. Epi mesye a tande w ap anraje fè alsiyis bwase kò w epoutan se yon alsiyis de soufrans, se rele w ap rele paske devan w ap limen dife. Ma chérie ou pa ka aksèpte ap viv konsa non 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 pa aksèpte viv konsa plèzi a Bondye mete se pou nou 2 ou santi ou pa santi anyen pale ak mari ou di chéri depi kèk jou ou kòmanse karesem la m pa santi anyen menm lè wap fè sèks avèm la m pa santi anyen ansanm wap chèche yon solisyon ou menm se yon abi ou te sibi epi ou grandi konsa chèche wè yon pwofesyonèl. Pale ak yon moun ki pou ede w, paske ou dwe jwi sa. Gen anpil moun ki pa pale sa podyab se pè yo konn pè pou moun pa avili yo. Yo konn pè jijman. Yo konn pè pou mari yo pa kite yo, pou mari yo pa di se fini yo fini. Men, si w gon mari ou ka konnen ki moun ou gen nan men w, si w ka fè l konfyans pou w pale ansanm ak li. Moun pou pale. Priye tou mezanmi. Si w pa gen okenn moun ou ka fè konfyans, ou pa fè mari w konfyans ou pè, ou gon zanmi ou pa ka fè l konfyans, ou pa fè pwòp manman w konfyans, ebyen mwen konseye w priye. Si w gon bagay k ap toumante w, k ap boulvèse w, ou pa ka di sa, priye paske Bondye a se yon Bondye ki vivan, yon Bondye ki tou pwisan, li kapab ede w. Ou pa gen mwayen pou w al wè yon sikològ, fè sikològ ou Konvèse, pale ak Bondye nan lapriyè sa k ap boulvèse w la pou reprann vi seksyèl ou. Paske w pa ka ap fè bagay pou fè bagay. Mesye yo tou, se sa k fè m toujou di nou, pa fè bagay nan fènwa total. Paske nan afè fè bagay nan fènwa total la, n ap wè yon pakèt fo alsiyis wi. N ap touye medam yo tou wi. Gen de alsiyis ou tande moun nan ap ba w, kounye a w panse se dous li dous, ou menm se volim w ap moute, w ap bay moun nan vitès, epi se yon alsiyis de tristès, de soufrans. Paske si w gon ti limyè omwen ki reflete nan figi moun nan, se la pou yon fo alsiyis w ap wè wi. Paske lè fanm ap bay fo alsiyis, figi yo toujou trayi yo. Bon alsiyis la lè moun nan ap ba w li, moun nan detann li. Zye l ka fèmen. Menm lè zye l pa fèmen, w ap wè ti zye w dilate, prèske pa ka louvri. Men fanm k ap ba w fo alsiyis la, lè w gade figi l, w ap wè l ap fè w kòmsi se grimas l ap fè w, hen! Grimas l ap fè w. Epi ou ka wè je l kale, ou pa konn sa l ap veye. Sispann fè bagay nan fè nwa total pou nou sispann pran ba fo astis pou n ap tiye medam yo, paske medam ayisyen pa pale. Medam, mwen di nou, nou dwe pale, pa fè sèks pou fè, sispann anvlimen devan nou. Ebyen, mes chers amis, se tout ti enfòmasyon sa mwen te pote sou frijidite, frijidite ki vle di fanm frèt, fanm ki pa gen dezi seksyèl. Ebyen, si w pami moun sa yo, mwen ba w solisyon, chèche wè yon pwofesyonèl, pran bagay natirèl pou reprann vi seksyèl ou, pou jwi ti bagay bon sa. Mwen di w babay, a la pwochèn. E pa kenbe videyo a pou w sèl, silvouplè, pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi. Ou kapab ede anpil moun, paske nou konnen seksyalite nan peyi nou se yon bagay tabou, moun nan ka gen pwoblèm nan la, l pa vle pale, men l jwenn ti videyo a ki ede l pou l konnen sa pou l fè. Tchaw tchaw, a la pwochèn, se te Kraze Tabou.